on your dreams, no matter how hard it may seem for 1,000 years. With the Lord is like a day, and a day with the Lord is like 1,000 years. Joseph a dream for a dream to come true. His brother had to cast him into a pit where they used to sit. Took a little money that they gave, did not know the way they paved. He was carried into Egypt. Potiphar purchased him. He was there for a season, then he was called. Bonjou e bonswa tout bèl moun mwen yo, sa k ap fèt? Non pa m se Maranda, m tounen back avèk yon bèl videyo pou ou. Videyo ke mwen pote jodi an, kijan ke nou kapab konnen mwen pi plis. Men avan ke mwen kòmanse videyo sa, m ap di nou mèsi a nou tout ki te abòne chanèl la e a nou tout ki pral abòne avèk chanèl la. Bon, pou kòmanse, ki bon non m? Ki bon non m? Bon non m se Milanda Charles e m te vle yon lòt non ki te mache ansanm avèk bon non m ki se Maylanda Charles. Maylanda Charles. Ki laj mwen? Ki laj mwen? So, m pa ka ba nou laj mwen konsa. So, n ap kòmante anba videyo sa pou nou di m ki laj ke nou te panse nou te kapab ban mwen. So, m ap di laj yo pou nou, pou nou chwazi youn. E moun ki chwazi bon nonm nan. So, m ap di sa nan next videyo ke m ap fè. 15 an, 16 an, 17 an, 18 an, 19 an, 20 an. So, n ap chwazi ki laj ke nou panse nou te kapab ban mwen. Èske Milanda renmen ri? Wi, Milanda renmen ri, so Milanda pa tèlman renmen fache. So, si ke yon moun bezwen fè Milanda fache, di kisa ki ka fè Milanda fache? Let me see. Rele sou li. So, rele sou Milanda, l ap fache. So, mwen pa renmen lè ke moun rele sou mwen. Mwen pa renmen lè ke moun rele sou mwen. Ki kote mwen fèt an Ayiti? E ki kote mwen leve an Ayiti? Yeah, ki kote mwen fèt, ki mwen leve? Yeah. Mwen fèt Okap. Ki defo m? Jan ke m di nou an, m pa, yeah, m pa tèlman gen defo. M pa tèlman gen defo, men si ke moun nan pa tèlman byen kapab ba tèt mwen, se ke m pa renmen manje anpil e m pa tèlman renmen dòmi bonè. Epi malerezman pou mwen se vrèman sèl defo sa ke m te wè m te ka ba tèt mwen. So, yeah, m pa tèlman gen defo. Ki manje ke mwen renmen? Manje ke mwen renmen se diri sòs pwa legim. E diri sòs pwa legim e spaghetti. That's it. Diri sòs pwa legim avèk spaghetti. Se manje sa ke mwen plis renmen. Ki manje ke mwen pa renmen? M pa tèlman renmen viv. M pa tèlman renmen viv. Ki ji ke mwen renmen anpil? Pou ji an, m ka di misik. Yeah, misik. M ka di misik e jan ke m sot di nou an, kisa ke ki ka fè m fache, kisa ke ki ka fè m pa fache. So, si ke yon moun, ok, kisa ke ki ka fè m fache yon ti moman. So, si ke moun nan ban m manti, si ke moun nan ban m manti, epi li rele sou mwen, sa, m ka fè tout vi m pa pale ansanm avèk moun sa. Yeah, m ka fè tout vi m pa pale ansanm avèk moun sa. E kisa ki ka fè m rete toujou souri? So, jan ke m di nou an, se sèl de sa yo ki ka fè m fache. Epi, m yon timoun ki relax anpil, ki pa renmen fache, ki pa renmen fache, m toujou renmen souri. Bon, gen moun ki konn ap di konsa ke poukisa ke chak bagay yon moun di m, m toujou renmen souri, yo pa konnen poukisa. So, m renmen souri paske jan ke granmoun yo konn di l la, m pa vle granmoun vit. So, yeah, m pa vle granmoun vit. Mwen renmen toujou mete ri sou lèv mwen. M pa renmen. fache. M pa renmen fache. E si ke m ta va ta yon ti jan fache avèk yon moun, m ta vire bagay la nan yon lòt, nan yon lòt bagay pou m, nan yon lòt blag oubyen kèlkonk. M pa tèlman renmen fache. M pa tèlman renmen fache. Èske Milanda gen mennaj? Waw! E se la ke m ap mete fen nan videyo sa. Èske Milanda gen mennaj? Gen yon pakèt moun k ap poze m kesyon sa sou tout rezo sosyo yo, sou Facebook, sou Instagram, tout rezo sosyo nèt. Èske Milanda gen mennaj? So, m pa gen mennaj, e moun ki panse ke mwen gen mennaj yo, mwen pa genyen mennaj. Ok? So, se la ke m ap mete fen nan videyo sa. So, pa bliye kòmante anba videyo sa pou nou di m ki laj ke nou panse nou te ka ban mwen. So, si ke nou te renmen videyo sa, bay yon like epi pataje avèk tout fanmi w, zanmi w, epi.